Mon pitit fi, a pa se ou menm sèlman ki vin chache mwen? Kot manzè Melissa a? Non manman, m te di Melissa rete pou l prepare manje bagay sa yo kite pou ou. Alò pou tann dat Melissa pa wè m, nou bay manje plis enpòtans ke mwen menm? Oh manman, sa w ap di konsa? Mwen k te di Melissa rete pou l prepare bagay kite pou ou manman. Lè nou kite kay la vid nou toulède e vin deyò la, pa t ap fè sans manman. Fòk m te kite yon bagay pou ou. Li pa ta janm ka vin chache m pou aksyon m de l ap mennen tou. Li pa ta ka vin chache m. Manman, ban m di w ti pawòl. M kòmanse pale depi kounya. M ap di w sa, piga w al pale nan tèt Melissa lòt bò a. Melissa sanble yon moun ki twomatize, li pa byen. Ou panse sa k ap rive l yo la fè l byen? Li pa santi l byen. Sa vle di manman, silvouplè. Kòman l pa santi l byen an? Wi, se vre, m te di w Melissa pa t al nan fakilte a, bagay sa yo. Nan moman la, mwen wè l trè chanje, konsyans li vrèman ap repwoche l. So, pa al fè tèt nou cho lòt bò a, manman, please. Ok? An, sa vle di ou di m lè m rive piga m di Melissa anyen pou tout sa m te tande yo? Pou valè mizè m pase ansanm avè nou, anvan m voye nou isit, kounye a pou ap di m. Manman, ann kite kantik, ann pran priyè. Ou pa wè jan peyi a bèl? Sa vle di manman pou w vini, pou w kontan bagay sa yo de Melissa w ap pale, e si w vini, gade w madanm. M sezi wi. Bon lontan nou pa t bezwen isit pou nou te vini non pitit mwen. Pou sa m wè lè m ap vin la mezanmi. Bon m prèske sot tonbe nan bis la wi. Tèlman w ap gad deyò. Oh pitit mwen, pitit gason m sezi. Gen bèl bagay vre. Monchè, m wè peyi a bèl vre, peyi a bèl. E vre? Ou wè sa a, e tankou yon sè li mwen nan Sendomeng. Ah, mè wi, mè wi. Bambi l rele. Ah, ok, ok. Ah wi, fò m prezante w Gadi tou wi, fò m prezante manman Gadi. Ma manman manman Gadi manman. Gadi se. Ou gon lòt mennaj isi? Non manman, se pa mennaj. Lè Melissa te pran m, li te flèke m nan lari, se Gadi sa k te pran m manman. Paske pou jan m tande, paske Junior repwoche, Junior pale anpil wi. Manman, tankou m te di w tout bagay sa yo te manti deja. Lè Melissa te pran m, li te mete m nan lari byen ta, se Gadi ki te pran m. Yo rele m manzè granmoun, a fwa w ap di m pa pale a Melissa, ou pa ka di m pa pale a Melissa. Si w konnen w ap vin pase m lòd, ou mèt tounen, ou mèt fè yo vire machin nan avè m wi. Nenpòt jan ye, fò m fon jan m gon telefòn kanmenm wi. Paske mwen menm ke m pa al Ayiti a, si matant mwen, si matant mwen bagay matant mwen ka fè m, ka ban m yon ti kòb kanmenm paske isi a la, moun isi yo genlè pran m pou restavèk. Konprann? Ka pèdi avèk Jeff se pale sou mwen, se yon seri de bagay m pa ka konprann. Kounye a se pa mwen, se pa mwen k bouyi 2 grenn diskisyon pou met nan vant mwen, l ap dòmi grangou. Humm. Mwen menm. Abidji! Yo! Kote misye ye a? Menm la papa. Yo! Kafe k ap fèt la papa. Poze w, poze w. M gen nouvèl pou ou baz. Sa k pase? M jwenn yon djòb wi papa. Enhen. M jwenn yon travay. Wap resi kite epav. M jwenn yon travay wi. Kafe map kafe map fè bagay la. M pa konprann anyen. M pa konprann anyen, m vin pa konprann ou. Li cho. Depi lè m di w m gen 3000 dola ameriken nan men Kapèdi an, wap pran kam. Wap swen m. Ou sou mwen pou kòb la m fè kaka m janm pa fè manje la. Ah monchè. Ay bon kafe. Abidji, m gen gwo nouvèl pou ou, kè w ap kontan baz. Sa k pase? Wi, ki djòb ou jwenn la? Poze w monchè. Ki travay? Jeff, m di w m di w cho! Ey. Doktè a mouri wi Jeff. Ey, Abidji, ou wè menm djòb avan an, e li k la. Pa di m e djòb tripotay la non Jeff. Ah, sa pi pwofesyonèl. Jeff, Pa tout moun pa matant mwen non Jeff. Gen moun kap touye w nan bagay sa. Gen moun kap touye m ki bò l pa pase pou l touye m si m pa manje kabann nan. Si w pa manje kabann nan. Map toujou la e je m ap voye. Yo ka peye ti mele ti wo pike w. Peye pike m ki bò. Sa sa ye la? Ala kaka mesye, menm lwa nan bitasyon lakay mwen pa bwè vye kafe sa non menn. Ala de kafe a pa bon. Eseye pou wè. Jeff gen kè wè bagay la nan bouch ou. Bon epi ou menm ou gen kè w fè l. Ah wè, papi sa e gaspiye bagay ka pèdi yo la wè. Lè misye ap pale l gen rezon li pa ka pou fon tenten konsa la papi G menn. Epi tout lè map fè l la m te gen espwa lap bon. M gen nouvèl pou ou. Vin chita pito, vin chita pou m di w sa m ap di w la baz. Men baz sa yo la baz. Li pa bon vre. Ou wè l ah ah oh. Èske w konnen e grèp m pa ka jwenn? Fò m jwenn yon vye bout grèp. Ki. Mwen tande wè m vin bò m sonje grann mwen Jeff. An son m antre andedan kay la, fèmen baryè. Tout bagay sa yo pitit. Yes. Depi nou rive. Ouff men kay la papa. Gade wè la ou fè fò mete w alèz madanm. Oh. Sa se la mizan. Non, m felisite w pitit fi. Non, m konnen w gen gou cheri, m konnen w gen gou. Pou m pa ta gen gou, bèl bagay. Manman. m pa ta gen gou. Oh, non, bèl, oh, bèl bagay. Men m pa chita non, mèt chita ou menm. Rele ti manzè Mel-, rele manzè Melissa mwen tanpri. M te, depi nan machin nan m te gentan di sa. Non, m pa chita. Rele l, rele l mwen, rele l. Melou! Melissa! Madanm chita! Ti madanm pès li, se pa. Ou gen la vin dirije m tankou timoun la. Se te m te di sa. Bonswa manman. Figi w tankou yon timoun, yon ti lèzanj. Bonswa manman. Kòman fè y ap vin chache mwen ou pa vin chache m? M te gentan pale a sèl manmi, e manje m t ap fè kite pou ou wi. Manje, tann m t ap manje. Manman se mwen ki te di l rete fè manje pou ou. Mache pa pale avè m tande kounya kite m pale a la rèn Melissa. Tanpri mwen madanm. Ki bagay konsa w t ap regle nan Sendomeng? Manman ou fenk vini, ou ta poze w avan. M pa nan poze, e pa ou k pou di m kisa m fè. Kounya se ou k ap kòmande m. Tande, m gen 2 nouvèl pou ou. Premye nouvèl la, se li menm ki pi enpòtan, ban m ba ou l. Travay, travay la. Poze w, poze w. M vle w tande a bouch. Chak lè m wè telefòn ou an, Jeff, m santi m egri. Poze w monchè, poze w. M santi m egri. Poze w, poze w. Poze w baz. Ay Panch. Panch. Poze w. M santi m egri vre, Jeff. Poze w, poze w. Ah, se Panch. Panch, sa k ap fèt? Depi sou vwa l ou wè moun lòt bò. Nou la, nou la wi, nou la wi men. Sa k ap fèt? Misye gon zanmi ki rele Papi G wi. M gon zanmi ki rele Papi G. Yo salye w, yo salye w, yo salye w. Tout bagay anfòm, nou anfòm, nou anfòm wi baz. Misye te kay matant mwen kounya m ka yon zanmi l. M poko al jere bagay la non, m poko al jere bagay la men m pral fè sa pita, pita m pral jere sa pou ou. Oh, m anfòm, m anfòm, talè, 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 ban m rele w nan kòl, ban m rele w nan kòl. Pran kòl la, m rele w nan kòl wi. Men li. Men misye. Ah, se lòt bò li ye vre. Wi, wi, men misye. E, lè w vini, vini yon ti linèt konsa mwen tou tande. Frè m, èske tankou, èske tankou syèl lòt bò a e menm koulè li avèk syèl isit la? E menm syèl? Gade lè Panch mesye. Mesye gade lè Panch. Bon bon M pral voye bon nou M pral eh m pral fè travay la pou ou ou pa bezwen pè non ou pa bezwen pè non Panch depi lontan ou gen konfyans nan mwen. Pa pale pa be moun pa bezwen konn dil nou tande ok ok ok. Men a misye map travay la tande frèm. Banm voye non an pou li. Travay la gen djòb la genlè bon. Oh oh kote madanm misye isi li dim poum voye je pou li. Kòb la 58 li ye wi Jeff. Hein? Kot diplòm nan demwazèl? Sa yo pa pale avèw manmi? Sa yo k defans ou kounya? Kòman sa yo a? Bon m voye w nan inivèsite isit, ou sonje ti tè m te gen anwo a Melissa? Manman banm Ti tè m te gen. Banm debarase w, debarase m ap debarase w manman oh oh. Madanm sa te vin chire konsa. Kounya la men manman vini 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 fon ti benyen. Lage men machè. Gade, èske w sonje ti tè m te gen sou tèt mòn tèt mòn nan? Wi manman. Pou kiyès m te vann li? Ou te ka voye m nan inivèsite. Pale fò wi paske se nimewo yo pa ka pwopoz pa gen bagay m wè ti m wap kenbe banm diplòm nan manzè sa yo pa fèm bagay konsa tande. Manman sa m fò w. Ou kòmanse nève m wi. E pa madanm nan sot Ayiti. Ou kòmanse nève m wi. Rete manman bon sa m fò w. Gade ou menm pral kòmanse bat. Melissa pale avèm. Pale avèm. Mande Sayou manman. Ki Sayou? Sayou te mete w nan inivèsite oubyen mwen menm? Kiyès ki manman w? E Sayou? Sayou banm diplòm nan. Melissa te bò sè w? Manman nan kisa wap mete m la? Ak gè la. Kote w pral? M pat janm al nan inivèsite a menm. Tout! Eske tankou misye pa gen lòt zanmi l ki gen fanm isit li bezwen siveye tou? Ah monchè nap di ey nou ka ey ey nou gen dwa lage sa sou entènèt la wi nou tout moun ki bezwen fanm si w gen fanm si w Nap fè fè flyers pou nou. Nap fè aah ou wè sa ou wè djòb sa m pral fè djòb sa byen m pap manje ka manzè m pap dòmi ka manzè m tou lakay mwen. Ay ret nimewo 1 an. Wi. Ay bon. fè twalèt, si moun nan pa sipoze ban li lakay li. Li ka fè twalèt devan li, ban li bwè ji a. E tande, tande, lòt bagay ki, ou konn lòt nouvèl la? M poko ba w lòt nouvèl la. Poze w, m pral ba w lòt nouvèl la. Lòt nouvèl la, se ti pitit sa. Manzè rele Lil m kwaze sou Facebook la. Manzè Lil? Avan yèswa manzè voye yon foto. Manzè genlè gen, manzè genlè fanmi manzè gen mwayen. Bon, kòm m pa ta ka fè de pitit pou toulède bon. Fò youn ta bon epi lòt la soti mal. Paske yo te di m lè Junior te pale avèk li, li te di se bòz w ap fimen. Kounya la, si tout fwa ou menm ou bon, kounya m wè w byen chita la, epi gade. Ann ale, ann ale, ann ale. Anfen m gon bòn nouvèl. Ou pa padone m manman. Ou pral benyen pou ou. Ou mèt leve, m pa met espwa m sou ou, ou se yon moun ki fini ou ye. Ann ale, ann ale. Bon, sa w di tenten an konsa, rete. Manman ou vin pi vilgè. Kòman vilgè? Ton. Sa w vle pou m fè l? Pou m bo li? Manman, konbyen tan w gen depi w pa wè l? Enben leve non cheri. Li fin fè tout vant sal sa pou vle mwen pou m. Si w pral montre m kote m pou bon m ti dlo a pou m benyen an al avè m. Ann ale. Leve m ale. Sista! Kiyès? Edeline. Oh sista kijan w ye la? Byen. Sista! Wa! Pitit! Gen zen. Gen zen pitit, gen zen, gen zen, gen zen, gen zen. Oh sè m! Ou konnen depi m vin la sa m vin fè? M vin prete rad. Ti rad. Ou wè ti wòb vè ou te montre m nan kòl videyo a li m vin prete la pitit. Oh! A m al pran l pou ou? Pitit vini m ba w zen, vini chita m poko ba w zen w ap kouri. Di m non. M kontre yon ti nèg pitit. Ooh! Ti nèg la gon cheve si woz sanble yon dominiken men son ayisyen l ye pitit. Kijan w fè konn se ayisyen li ye? Ayisyen l ye. Sonje ti rad jeans ou te prete m lan? Wouch m fè 3000 like avè l. Ou toujou ou toujou ap jwenn nèg sou entènèt la menm jan wa menm jan man. Pa fè bèl foto, rad ou yo bèl, pa fè bèl foto pou poste pitit. E biznis mwen wi, biznis mwen pitit. Oh ti nèg la toujou ap rele m wont pran apèl la, m pa janm fre. Ou konprann? Pitit vin vin a ti zanno, bagay sa yo, ti bag, ti sandal, ou konnen. Al pran yo mwen pitit. Bèl bagay. Ki rad ou bezwen menm? Ti rad vè lan, ti rad vè ou te ou te rele m sou kòl videyo ou t ap montre m pa ko fenk achte pou ou, al pran l baz. Talè m ap vini sista. Wouch. Pral poste la vre m ba yon foto kote m a bikini. Waww. Ouff. Ah m pa menm abiye menm gade etam ti nèg la ap rele m sal gen la. M pa ka pran apèl sista. Li menm kap rele w la. Li menm kap rele m pitit pitit èske m ka pran apèl videyo jan m ye a m tou. M a yon ti mayo tou raz. Ebyen bay moun nan yon pawòl. Ou pa ka ba l yon pawòl? Wouch fòm m pa kapab non ban m ba l yon pawòl. Kèt ban mwen sista. Mezanmi. Li menm wi mezanmi. Di l di l pa ba w la. Sak pase manzè pa vle pran apèl. Manzè pa vle pran apèl videyo. Non. Li gen kèk zo rat non. Non, Li gen Snapchat li fè l bèl non. Depi m rele manzè nan videyo, li toujou pa pran apèl la. Ah Jeff wè sa, e gwo deklarasyon w fè la. Tande, tande, tande. Fè yo pi Tande, tande. Bebe, papa m la, m pap ka pran apèl videyo, rele m nan apèl nòmal cheri. Ok, papa m la, li nan chanm nan m kache. Papa l la, di, papa l la, papa l la. Bèl timoun mwen bon ou wè fotol. Alo cheri. Cheri sa kap fèt bebe. Ah mwen trè byen wi gras. Ou pa gen ti zanmi? Poukisa w banm apèl videyo konsa? Non cheri map pale ansanm avè w on di hermano m hermano m yo rele papi G. Ou pa gen ti zanmi? Bèl menm jan avè w. Banm di w cheri ou sonje yèswa m te di w konsa. Wi men nou pa papa m pa vle zanmi m vin lakay mwen twòp ou konprann men. Ou pa ka mete ti zanmi w lakay mwen? Anben m pap ka m pap ka m pap ka vin lakay ou cheri paske m gon transfè m ta pral dèyè m tap tou ou wè yèswa m te di w Wi transfè kòb wi nan job tripotay la wi ya kòmanse peye misye. Oh cheri papa m pap dakò. Voye ubikasyon paw pou mwen pito, map vin wèw.